guys, non pa m se Mendy. Non pa m se Flore. Nou se Mendy and Flore, le couple d'or. Si w wè nou kontan konsa, si w wè nou eksite konsa, se paske nou gen 2 bòn nouvèl pou ou, right? Premye nouvèl la se ke nan semèn k ap vini an, se pral fèt Queen Flore. Ou konn sa l ye deja, paske gon jan yo fete yon Queen. Dezyèm bòn nouvèl ke nou gen pou ou, se ke soti samdi 23 oktòb rive samdi 30 oktòb, nan okazyon anivèsè Flore, nou deside fè yon konpetisyon k ap pèmèt ou benefisye anpil, anpil lajan. Ou ta renmen konn kondisyon yo? Ban m kite Flore pataje l avèk ou. Mezanmi guys, kondisyon yo vrèman senp. Premyèman, ou gen pou monte sou YouTube epi tou pou tape Mendy and Flore, ok? Dezyèmman, ou gen pou ale sou yon tit videyo ke nou fè ki se Mendy mande Flore maryaj. Yes. Bèl videyo nèt. Sa pral bèl nèt, sa pral bèl nèt. Epi twazyèmman, sa n ap fè, n ap kopye link lan, epi n ap voye l bay tout zanmi nou yo. Katriyèmman, w ap di yo pou yo abòne, kite yon kòmantè pou ou, pou di ke yo se yon nouvo e ke se ou menm ki voye yo. Waw! Sa vrèman fun. Ah, pral gen bagay pral chofe la. Senkyèmman? Senkyèmman, asire w ke se youn nan de moun yo site non yo plis! W ap tande? Plis! Anba videyo a. Epi? Sizyèmman? Ou genyen! Ou genyen! Ou poko kwè toujou? Ou genyen! Kontakte nou nan imèl ou wè k ap pase anba a pou w kapab reklame prim ou a. Jis avan ke nou fini gen 2 bagay m vle presize pou moun yo, ok. Pa bliye ke nou di ke konkou a l ap kòmanse samdi 23 rive 30. Sa vle di kèlkeswa kòmantè ke nou jwenn avan 23 oubyen aprè 30, nou p ap konsidere yo pou konkou sa. E dezyèm bagay ki enpòtan, make sure ke moun k ap di se ou menm ki voye yo a ekri tout non w. Paske nou gen dwa gen plizyè Jimmy, plizyè Marie. Sa vle di nou p ap ka idantifye w. Men, di l mete tout non w yon fason pou n ka konnen ke wi se ou menm ki fè tout moun sa yo vini anba videyo sa. Enben, nou pa gen anyen n ap ajoute ankò. Randevou kase nan chanèl nou an. Nou sèlman rete pou nou di w ke moun ki pataje plis la genyen. Bye bye!